Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Spirit Collectif la. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou kote m pral montre nou 10 pi bèl sèn li domine m. Avan n kòmanse, n ap mande w bay videyo a yon like si toutfwa sijè a enterese w, abone ak chanèl la, pataje videyo nou yo pou plis moun ka wè l. N ap pran yon kout poz, n ap tounen. Nou retounen apre poz la, jan m te di l deja, m pral montre 10 sèn ki pi bèl nan Li Domine m. San pèdi tan, n ap tou rantre nan videyo a. Nimewo 10. E, m t ap benyen, m te tande Carlita ap fè plan avèk yon mesye, li di oh sèl kwè l ansent vre. Masisi pa konn ansent vre. Nan kisa ti pitit la ap foure kò l la? Al pran yon fi non, al pran yon fi gen plizyè fi la. Gad yon ti pitit derespektan mesye. Bon yo toujou di konsa ke timoun manman bay manti ou menm m pap kwè w. Paske ou pa timoun vre. Wi. Ou pap kwè m? Se yon granmoun ou ye, se yon granmoun ki nan kò yon timoun. Enben ret pa kwè m, dayè m te byen distrè nan tablèt mwen la m t ap jwe, m pa t vle pil pwoblèm antre e si w ka fon ti al jwenn Carlita w la m pa konnen an. Madanm, se la m ap viv avèk matant ou, ou pap mete m deyò nan kay la? Wi. Epi dayè li pa matant mwen, li ban m lòd pou m rele l matant, men m konnen l pa matant mwen, se frè manman m li ye, ok. Ok, bay wè ti. Bon, ap pran plezi nan kay bò isit non. Nimewo 9. Nimewo 8. Tankou menm jenn fanm sa. Se manje yo pa ka manje, yo pa ka touye w, yo voye yon lwa bouzen sou w, yon lwa krenmen masisi, pa vre? Non, enposib! Paske m sonje, tou dènyèman, bon, dans le passé ou te madanm Frankiline, pa vre, ki s on masisi. Dezyèmman, ou vin madanm Carlos, mwen wè, Carlos Grimaud, ki s on masisi o kare. Men kounye a avèk Carlos nou a ti boutèy Malta, ki s on Carlos o ki, masisi o ki pi rèd. Hein? Nimewo 7. Sa k nève m nan, devan m nan la, ou rale yon ti vakabon, epi w di m konsa ou prè a tou pou mwen, m sesi, zam rale m pase w dèyè pou m mouri pou ou. Epi w gen odas, ou gen kouraj ou wè m la w ap pran lang avèk yon ti vakabon nan figi m nan la. Pa janm di bagay sa ankò. Cheri w pa t ap kisa, rizyèz, ou stil ap plede. Epi ban m di w sa Patricia. Ou wè gen moun k ap pase la? Pou bagay la pa rive nan zòrèy manman w avan, a 3 zè edmi, m ba w randevou lakay ou. M ap bat ou pou sa w fè pandan m pa la, m ap bat ou pou sa m sot wè la, e m ap bat ou pou sa w pral fè. E depi w anreta, m ap rache tout grenn dan nan djòl ou. Nimewo 6. Ou wont! Ou wont! Merd! Merd! Ale ou jèn. Hey, Gina! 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 W ap kase tèt mwen! Gina! Gina, moun pa jwe ak nèg! Gina, lage tèt mwen! Gina! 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 Ou pa m ap jwe avè w! Gina! Gina! Ay! A ki sa w pale? Reponn mwen. Padon, padon, Gina. Reponn mwen! Gina, souple. Sou kòman souple? Gina! Zanmi w m ye? Gina, Gina. Gade m! Èske zanmi w m ye? Padon. Nimewo 5. Poze w kesyon yon twazyèm fwa. Ou wè depi w pa ban m laverite, m ap fout w yon sèl kalòt. Carlos, èske w se masisi? Ah bon? Si w wè sa pastè, yèswa m fè yon rèv pou ou wi, m wè se ou menm k ap selebre maryaj la. Mwen menm. Ma sè, kwè m pale avè w deja. Legliz la fèmen pou 3 mwa. M konprann men rèv sa m fè a humm. Fò m ta priye pou ou. Pa sèlman priye. Pastè, e si m ta chèche yon solisyon mwen menm ansanm avè w a 2 kòmsi pou ta selebre maryaj la? Solisyon, moun yo fè, moun, mèt Fanfan gentan ban m kòb pou m al Dubaï, pa gen ankenn solisyon k ka rive a pwoblèm sa. E si m pa ta kite moun konnen m ta ba w yon ti goumen? Ou serye? Nimewo 4. Joukoutou, jan m wè w ye la, ou bezwen fanm pou okipe w tou? Tou nòmal. Ban m di w, ou pa gade w nan miwa? M tofi pa w pa wè m? An on tan sur tan, ban m di w, jan m wè ti devan w plati la tankou yon koko k plati nan pantalon an, ou te ka fè yon bagay pou mwen. E slip mete a? La, gen slip ou mete a? Ban m di w, ou wè mwen menm, kòm sa s on madivin, kòm m wè ni li ni ou se koko nou genyen, m pa bezwen moun ki pou satiyèt langyèt mwen, se gwo bwa m bezwen. Te ka pran w vre wi si w te gen gwo bwa, ou tande? Ebyen ou menm avè l nou se 3 madivin sal, pase sa m pa kwè l ka gen yon bwa anndan. Nimewo 3. Se pou Rayan nou vin la, pa vre? Eben, mwen menm tou se pou chèche m. M pa wè nan kisa sa angaje m, kisa w vle di m egzakteman? Rayan se l'homme de ta vie. M renmen Rayan anpil. E Chichi pran nan men. E aktyèlman la w ap soufri anpil. Mwen menm tou bò kote pa m, hum. Ou konn Chichi se mennaj mwen. Chichi ansent pou mwen. M fè tout mwayen posib mwen, m ba l remèd, nou te aksepte, nou toulède te aksepte. Talè, talè. Chichi te ansent pou ou oubyen l ansent pou ou? Chichi ansent pou mwen aktyèlman la. Sa vle di bebe Chichi bay Ryan nan se pa pou Ryan? E pa pou Ryan. Ou konn sa k pase? Avan tout blablabla sa yo w ap fè la, charabya sa yo, laptop la la jodi a w ap bay li. M ba w 24 èdtan sèlman pa plis pou w pot laptop la vini. Se swa di w fè l ou mèt al delete tande. Wè laptop sa, pèsonn. Nimewo 2. Fè sa pou l di se yon pitit li fè tou. Kiyès ki te fè w? Yon moun ki te pouse w? Hein? Oubyen se yon manman kochon? Dayè kiyès ki fè w? Yon moun ki te pouse w? Oubyen se yon manman kochon? Kisa w di a bouch ou? Men sa m ap di w toujou. Èske se nan vant yon moun ou sòti oubyen nan mouda yon manman kochon ou sòti? Kaka sa tande. Fòk ou respekte manman m. M sou pale tout sa. Anmwey! Patricia! Patricia mesye a pa. Nimewo 1. Pran bak ou la, kiyès ki ba ou yo? Oh Gina! Oh Gina! M nan zòn nan, men non, m pa vre! Men Diva! M nan zòn nan, men non! Kisa k gen? Ban m kenbe! Ban m kenbe pou Diva! Pa ni moun ki pa la yo! Hey! Talè la kwa? Men Diva an chè an non! Oh! Ann ale! Bat mwen? Ann ale! Men mwen, bat mwen. Hey! Hey ti kòk la! Hey fout! Hey fout! Ba li! Tounen! Ba li! Kenbe! Ti kòk la! Hey! Fout lejè kò madanm! Kote w prale tounen madanm? Hey! Ti kòk la! Ba li! Fout ou menm! Fout! Tounen! Kite ti kòk la atake atake ti kòk la! Tounen fout madanm kote w soti ou menm! Ti kòk la! Mesye madanm nan vin devye plan an nan menm wi. Se te 10 pi bèl sèn li domine mwen te pote pou nou. M ale m pa rete, n ap kwaze nan lòt videyo sou menm chanèl la ki se Spirit Collectif. N ap mande w abone, pataje l pou plis moun ka wè l. Babay a la pwochèn. Toujou sonje sa, si w gen yon rèv, pa ezite goumen pou w reyalize l. E si w vle moun ede w, kòmanse ede tèt ou dabò. Travay si w vle jwenn siksè. Yon moun ki pa travay, p ap janm fè siksè. E sèl kote w jwenn siksè avan travay, se nan diksyonè. Pour reprendre une belle formule de Pierre Corneille, Aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années.